fè m reve san somèy, ou fè m kwè nan sa m pa t kwè, ou mete kè m an otaj. Ou klere m san solèy, m alisine menm sa m pa t wè, lavi m pran yon nouvèl paj. E si chak fwa m jwenn obstak, m ensiste m pliye pwòp tèt mwen, m libere kè m malgre doulè. Si jalouzi sa moun di w vle lage pye w m apwoche w se paske cheri m vle w kwè. Ou se nanm mwen, ou se vis mwen, ou se tout sa m bezwen. Ou se vi mwen, ou se tout mwen, Bondye k voye w pou mwen. Oh, oh, lanmou ki koz. Yeah, yeah, se lanmou ki koz. Oh, oh, oh. Pran Jezi an pa fasil. Depi solèy la fèk leve, lanmou degaje plis. Pitit pa m nan. Lavi. Lavi a gen twòp sipriz. Lavi a gen mo ki pap janm defini. Ti bobin anndan gwo bobin, ti limyè anndan pwojektè, tout kareman pote limyè. Anpil fwa, souri pa kin sou vizaj yon moun pandan anndan l gon ouragan. Nou still wè nou piti pandan nou inyore si kalite n yo gran. Kèlkeswa moun k ap viv lan, kè li ap bat pou yon moun li chwazi. Kidonk, nou p ap janm gen menm nivo sakrifis. Lanmou mete souri, lanmou mete dlo nan je. Lanmou grandi, lanmou deranje. Papi Tcholo, kòman w ye la? Ah, m byen, manmi, e ou menm? Nou anfòm wi. Kòman w te pase jounen w, cheri? Ah, fatigan, kòm dabitid. Ou konnen m renmen w anpil, bebe. E m trè soufran nan relasyon. M konn sa, cheri, e sa k ban m plis fòs pou m kontinye viv avè w malgre tou. Cheri, w okipe yon espas enpòtan nan vi m, e jou w pa la, m ap santi m gen yon vid afektif. Waw, bebe, ou fè m renmen w ankò plis. M renmen w tou, cheri. Love you, baby. Love you too. Lovely chérie, nou zanmi yon bon ti tan. Sa w panse si w ta pran Jezi pitit? Di m non menm, sa w panse? Ok sista, ou wè sa w di a, li vrèman enpòtan. Sèt, men ou konnen, si pa egzanp ou te nan yon bagay deja, ou te konn ap mennen vye vi, ou pa ka pran Jezi an konsa, fòk ou deside nòmalman pou pran l ak tout ou menm. M ap panse sou sa toujou cheri. M ap Ban m fè w konprann yon bagay. Pran Jezi an pa fasil, men gon bagay, imajine w, nou dòmi, nou leve, nou manje, men nou toujou la. E pa bon nou bon pase lòt yo, men se konpasyon li gen pou nou avèk gras li fè nou. Sista, ou sipoze pran Jezi. Di m non. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm m ap panse sou sa epi lè m prè m ap di w epi w ap mennen m nan ki legliz ou mache? Nou pa mache twò lwen, men nou mache nan yon legliz ki tou pre nou an la. W ap enterese al avè m? Dakò cheri, men m ap tcheke w. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Èske w konnen ke talè w sot fè yon jès la ki vrèman deranje m, ki vrèman depi m kite tè sa, sètadi tèlman ou waw. Kisa egzakteman? Jès ou fè la. M pa wè ki jès m fè. Se yon jès la ki vrèman ebranle m, sètadi pye m gentan kite tè a wi. Waw. Men fò m di w tou, se yon pè de fanmi. Ou gen avni, se yon avni si. Poukisa w di m sa la? Paske w se yon bèl timoun. M pa wè anyen la, sètadi, se, m pa konn sa m pral fè pou m responsab. Men kanmenm, m panse w gen yon avni si w ap vin yon moun. Oh! E pa Ninou m wè la? Oh, Leïla! Oh pitit, dat m pa wè w. Ou kite baz konsa, nou pa janm wè w. Nou pa janm tande w, nou pa janm pran nouvèl ou, pa janm ekri nou. A pitit, ou konnen peyi a pa bon. N ap bouske pou n viv, e ou menm, sa w fè? Ou konnen, n ap lote, n ap bwote, bagay kowonaviris la fè n pa ka jwenn dyaspora. N ap jere ti tèt moncash nou. Ebyen, m pa twò rete non. Sale medam pèp mwen tande cheri. Humm, lanati fleri. E pa depi moun sa yo moute yon ti tèt avyon yo vin yo vin zuzu. Gade Minou la k te konn nan baz avè nou ap bwè 5 dola ak kleren. Humm, lavi p ap di w. Oh baby, ou bèl jodi a wi. Oh cheri. Fò madanm ou rele sou kò li cheri. Oh! Hey, kòman w ye? Pa twò mal non. So, sa w t ap fè la a? M kanpe kòmsi m te konnen w ta pral pase la. Mon amour, konnen m pa gen tan vire tounen m al travay. E anplis nou gen yon bèl timoun pou n leve. Kijan w jere sa mwen? Ah chéri, jiskaprezan l ap byen konpòte l nan kay la ansanm avè m, li trè alèz avè m. Ah, m kontan l alèz ansanm avè w. Men w konnen m pa vle l antre nan bagay sa yo kounya. Ah baby! Li kòmanse nan laj pou l renmen. Sof ke nou gen dwa pou nou oryante li nan chwa ke li ap fè yo. An! Ah bon? Pitit pa m nan? Tèt chaje. Ah! Wa zanmi w nan. Oh wi, n ap jis fon ti mache. Hey, m ap tann ou devan tande. Depi w wè bagay long sa w pa oh! Ah Fanny! Toujou son pwoblèm avèk ti bebe a. Non, pa gen pwoblèm, kòman w ye la? Mwen la. Sa Bon bagay m t anvi di w. Kisa di la? Èske sa te ka bon, sa di èske sa te ka deranje w si vandredi si Dye ve e nenpòt lè k ap bon pou mwen paske m ap lakay la nenpòt lè pou w ta vin kote m pou n pase yon ti tan ansanm? Vè kilè konsa? Nenpòt lè k ap bon pou ou. Di yon lè, konnen m pa ka sòti, but m t ap riske m pran yon lè pou ou. Depi solèy la fèk leve, lanmou degaje plis. Arèt Bon, bon 9è di maten. 9è di maten? Wi. Non, non, non. Papi pral travay a 10è. Kidonk, m pa ka. Men bon, 10è edmi. Mete l 11è. 11è? L ap pi bon pou mwen. Vandredi 11è. Good day? Yep. M kontan wè w, wi. Wi, al jwenn bagay ou a. Ah? Ey, sa k rele bagay la? Vye bagay. Fè respè w. M p ap di nenpòt mo, ou konnen. Menm lè l pa zanmi m, men mwen m still toujou apresye l. Donk, al resi pa wè sa. Kou sa pral move! M ap prepare tout afè m. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? M anfòm. M kanpe la lontan ap tann ou wi. M te pase pou yon bagay, se sa k fè m pa t rive la alè. Ah ok. Kijan wout la te ye pou ou menm? M byen. Ou pa jwenn move rankont sou wout ou? Non. An pasan, ou vrèman cute wi. Mèsi. Avèk bèl ti rad ou. M renmen jan w ye a. Mèsi bokou. Ou vrèman enpresyone m wi. Epi. Mande non babe. Sa bagay long sa t ap di la? Ah, m pa renmen lè w ap di kòman bagay long nan. Pa fè sa Annie, m santi w ap kache m yon bagay wi, sa k pase? Fanny, ou konnen antre nou pa ka gen sekrè cheri, ou konnen sa trè byen. M konn lè w anfòm, m konn lè w pa anfòm. E sesi, ekspresyon vizaj ou gon chanjman. Babe, san te kache, but m santi gon chanjman lakay mwen. Ann kite koze sa. Ah pa fè m sa sista. M se zanmi w. Si gon bagay w ap kache m, kòman w pral fè pou m ba w yon ide hein? Ok, jis ke m anvi gon relasyon. M anvi gon mennaj, m anvi sa. Oh ok. On nèg k ap konprann mwen. Bèl wotè, black, ki gon avni, menm ke l pa gon asiz ekonomik. Men, ansanm n ap arive. Ah, pa di m se deskripsyon Samy w ap ban m la. Ah, Fanny ann ale. Ann kite koze sa ann mache pito. Ebyen ok sista, pa gen pwoblèm. Sista w pa lakay ou? Non, l al travay. Ah ok, jan m konn sista w dwòl. Li jalouz anpil. Si sista w ta menm gen malè kwaze nou la, Dega k ap fèt wi. Ha, m gentan konn sa. Men ou konnen depi avanyè lè w fin ban m nimewo w la, m pa konn kisa k pase, m still rete konsa mwen, kòmsi tout sa m ap fè, e kòmsi mwen se imaj ou ki parèt anfas mwen. M pa konn sa k fè sa. Wi, ou vrèman toumante lespri m wi. M panse avè w sanzarè, a chak segonn ki pase, se ou menm. Ou sûr de sa w di yo? M poko janm bay yon fi ke m resanti yon pakèt bagay nan kè m pou li manti. E manti an tou li pa gen plas li la. Yon pakèt bagay tankou kisa? Bon, m panse ke a l'avenir w ap fini pa konnen tout. Ok? Sèlman jodi an p ap sifi pou m ta dekri tout sa k nan kè m pou ou. Men au fur et à mesure, w ap fini pa wè yo e w ap fini pa konnen yo tou. Byen. Bon, pou ki bi w te fè m vin la? Bon, jis m te anvi wè w, ou te manke m. Epi m te chita anba a tou, m te poukont mwen, epi m te twò ap pase nan lespri m. Donk m wè li jije nesesè pou m te ka rankontre ansanm avèk ou. Ok, m konprann ou. Rankont lan deranje w? Non, pa vrèman. Ou pa t anvi rankontre m ou menm? Hein? M panse sa. Ou pa di m ou panse sa, men lè w di m ou panse sa, ou pa ban m yon repons ki satisfè m non. Ben wi. Ok. Waw. Anfen, m santi m pa ka ret fikse w dwat nan zye non. M pa konn sa k fè sa. Ou vin rann mwen timid. Timid? Poukisa? Ah wi, ou rann mwen timid. Ou gen yon bote ki eklatan. Epi ou gen yon souri tou ki sou lèv ou. M ta renmen w pataje souri sa ansanm avè m. Kijan w ka fè sa? M pa konnen vrèman. Men gen mwayen. Ou ka itilize de mwayen. Tankou? Bon. Ak lanmou. Lanmou? Ya. Ou konnen lanmou se yon bagay ki gran e ki vast. Ou konprann sa m di w lan? Donk, li rann yon pakèt bagay tankou lè yon moun panse ke li enposib, lanmou rann tout bagay posib. M pa ta janm panse jounen jodi an, yon moun tankou w te ka mete m nan yon sitiyasyon konsa, panse avè w a chak segonn, a chak minit, a chak è. Men, tout sa yo se lanmou ki koz. Ou konn sa? Ou di m sa, m pa vrèman kwè nan sa w di yo non men. M pa mande pou kwè nan mwen, men w ka kwè nan sa ke m ap di w yo. Ou konprann mwen? M konprann ou. Ok. Epi, an pasan, m te gen yon ti sipriz pou m te fè w tou wi jodi an. Oh, kisa? Ah, m pa konnen, m pa konn si w ap renmen l sèlman. Bon, m panse si w renmen l, m ap renmen l. Ok. Men m pa vle ba w l konsa non, ou ka ban m, nou ka fè yon ti vire do, epi apre lè w vire, w ap wè sipriz lan. Oh, tout sa ladan l? Wi! Se konsa m chwazi fè l. Ale non, silvouplè. Ou serye? Wi, Rika, se pou ou. Mèsi. Ok, e mwen k pou di w mèsi paske w resevwa l nan men m. Wi, mèsi. Gen lòt bagay m anvi fè pou ou toujou wi, men m pa vle twò presipite. Jis m vle fè bagay yo a peti pa. Ou konprann sa m di w lan? Men, m espere nou rankontre yon lòt fwa ankò. Wi. Ou konnen ou di m sista w al travay, donk ou konnen nou sou lè lye. E gon nèg ki rele Dorval, si l ta kwaze nou la, n ap mele. Ah, Dorval pa jwe menm. N ap mele wi. Donk m pa ta vle kòmsi pou sista w ta vin wè nou la oubyen Dorval. Ou konprann sa m di w la? Ben nou prale. Bon, m p ap twò kenbe w. Bon, ou vle m akonpanye w? Bon, m pa kwè sa ap poko pwoblèm non. Ebyen ok, m ap mete w pi ba. Ben ok. Dakò. S on fenomèn ke w pa ka konprann. Pafwa w konn di w pap janm damou pou fè san ke kè w pa t atann. Pa t janm panse nan mond sila anndan yon jou te gon lòt jou. Oparavan w te vle lajan, jounen jodi a w vle lanmou. Santiman janbe baryè l pa konn tyè mond li grand pisans. Bebe kite lanmou n mennen n paske se li k bay lavi n sans. Lanmou ki koz. Yeah, se lanmou ki.